Oh oh! Chwaga? Sa k pase? Ah, m gen pwoblèm. Ebyen pran lamen an non Chwaga. M gen pwoblèm. Sa k pase? Moto sa pou ou eskize. Ah monchè, manman madanm mwen mouri menn. Manman madanm mouri? Wi frè m. Gadon tenten. Epi te konn ap voye ti tchotcho mwen menn. Sa vle di tout fresh sa yo se li menm? Li menm jou a frè m. Waw, ou nan kouri, ou nan kouri. Ou pa byen kriye Chwaga monchè. Men kote, kote l mouri la menm Chwaga? Monchè e pa isi l ye non. Kibò? Ozetazini. Ah Etazini? Wi frè m. Way, ou nan kouri Chwaga. Kèt, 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 ou nan kouri nèt. Ou pa bezwen kriye Chwaga monchè, ou pa t nan travay. Men bagay la fè m mal non monchè, e li te tout mwen menn. Way, gad yon tenten, Chwaga nan kouri. Ebyen, e, m prale wi Chwaga. Ebyen ok frè m, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok, konsole w monchè, ah, moun nan gentan mouri Chwaga monchè. Ou mèt konsole w, konsole w. Bon men mesye. Haa cheri, espre m fè, w pa wè m w ap pase konsa. Apa depi a voye m pa w cheri, sa w fè m la? Ah ou konnen m la wi cheri. Ah ou mwen, ou te manke m anpil wi. Ou menm tou te manke m anpil wi cheri. E pou ti bèt yo wi m pa. Wè l fè w sanble a yon baka tou. Ti bèt yo nan kò la pou pi bon gason M rele w m pa jwenn, telefòn ou sone ou pa pran. E pa fòt mwen cheri, telefòn mwen k ap ban m pwoblèm konsa wi bebe. Poukisa w pa achte yon lòt? M ap fè sa cheri. Apre sa kòman w ye menm? M anfòm. E sa wi bebe. Oh! Ayayay. Bonswa mesye dam. Bonswa. Oh, Barbie. Oh, dirijan pa m. Oh, Kalezo. Oh! Jan kè w kontan, genlè w pa gen lanmò, frè? Eh, monchè Chwaga, nou tande nouvèl yo wi frè m. Ah, ou konnen tout bagay anfòm nèt wi. Sa k pase menm an fanmi Kalezo? Nou tande nouvèl yo. Ki nouvèl li ye la cheri? Pale avè m, ki nouvèl li ye? Ou fin regle papye yo? Ah, ou konnen cheri, nèg yo konnen. A vle di, e ou k ap regle papye mòg yo tou? E kote laba m tande l ap antere? Ki moun sa, ki moun sa k mouri a cheri? Di m kiyès ki mouri a. Nou pa konprann Chwaga. Sa nou gen la mesye, sa ki pwoblèm nou? Non e jan m wè Chwaga rete m konsa. Fò yo menm. Kite mesye yo pale. A pa pale ki eh. Kisa l genyen? Li gen manman l mouri? Ah non eh. Se Chwaga ki gen kòmsi nou tande lanmò. Ou konnen se nou nan bouk la man madanm nan isi l te ye, li pati l aletranje. Ah ou konnen. Talè m pa janm wè nou anba mi. Manman l, li pa di si manman l mouri. Manman l. Konnen madanm nan te la avè nou l aletranje. E pa manman l non. E pa bon kòmsi li fin manman l tou men manman madanm ni. Manman madanm ni k mouri wi. Ou te gen madanm? Wi manman madanm ni wi. E pa fanm ou? Non madanm li m ye. Ay fout! Wi men kaka. Kòman manman madanm ou? M pa kwè l ap kite fanm lòt bò a pou ou. Fanm lòt bò? Wi. Kòman fanm lòt bò a? E lòt bò manman madanm ni ye. Cheri pa okipe nèg yo. Pale avè m pa konprann. Eskize wi mezanmi eskize wi. M pa t konn si te madanm. Mande anba mi ki fanm lòt bò sa anba mi. Non Tchako ou te prè pou te di nou gen 2 madanm. Monchè nou pa tap janm fin fè dega sa monchè Tchako ou pa entèlijan. Wè ou menm. Se sak fè lap fè nou konsa. Wè, wè mwen avèw ou fini tande. Papa Yo touye malpwòpte a. Gade yon kalòt Tchaka pran. Monchè. Wè sa granmoun yo fè. M ale tande w.